Bonswa, bonswa, bonswa a tous et à toutes. Super branche nou yo. E aswè a nou gen de sijè ki trè enpòtan, n ap fè yon ti pase sou yo trè kout. Se pwoblèm ayisyen an Repiblik Dominikèn epi leta peyi nou, e gade nan kisa l lage nou. M panse ke youn nan faktè ki lakoz jèn ayisyen nou yo epapiye atravè lemond, malgre soufrans, malgre tribilasyon, nou toujou panse nou byen kote nou ye a. Se paske leta peyi nou, li pa t kreye yon baz pou ke nou menm nou te vin egziste kòm pèp, nou te vin egziste kòm Ayisyen. Tout sa politisyen swadizan di demokrat ann Ayiti yo jwenn sou wout yo, yo debalize yo. Yo jwenn yon fòs ame, yo jwenn yon fòs ame, yo jwenn yon fòs ame, yo pa fè de ni twa bagay, yo kraze fòs ame a. E lè yo vin kraze fòs ame la, yo kraze fòs lame a, yo vann tout zam yo avèk Repiblik Dominikèn, yo vòlè tout bagay yo vann. Yo vann le vrè stati Desalin nan, yo vann li a la Repiblik Dominikèn. Yo vann le vrè stati nèg mawon, yo vann li a la Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke le demokrat yo, yo kraze tout sa Ayiti te genyen kòm baz. Yo vini avèk yon fòs, yo kraze lame Dayiti pou ke yo te ka fè kapital politik yo, se paske se lame a ki te anpeche yo fè kapital politik yo. Ebyen jodi a, men nan kisa nou tonbe. Yo di lame a te nan gang, lame a fè koudeta, lame nan tout peyi di mond, lè 4 la mare 14, se lame ki tranche. Nan tout peyi di mond. Lèzetazini ki te pou wè sa k te pase an 2021 an Etazini an, si tout lè fwa Donald Trump te kenbe pouvwa a, se pa t lame ki t ap vin met arete l. Si sa k ap pase o Venezuela la, si Maduro pa t fè afè l dwat fas ak lame a, lame a t ap arete Maduro. Nan tout peyi di mond, chak fwa prezidan vle fè yon dezòd, li vle vyole lalwa, ebyen lame a li la pou l ramne lalòd. Lame Dayiti, m renmen w anpil, e se te rèv mwen vin yon sòlda lame Dayiti, men malerezman, e se pa t sa, lè m vin ka antre nan lame a, m vin pa jwenn lame, e yo vin avèk yon kò polis. Mwen menm m pral di ke aswè a, vrè vizaj nèg k ap enskri moun nan polis yo, oubyen vrè vizaj, m ta kab di akademi, sa yo rele akademi de polis an Ayiti a. Nèg yo, depi jèn nan, li gen mwayen, li ka bay yon 5000, yon 10 000 dola, yo pran l met nan lame. Eskize m, yo pran l met nan polis. Gen nèg ki pa menm pase nan akademi, ki avèk inifòm swat sou do l. Gen nèg ki pa pase nan akademi, ki vin yon ajan udmo. Gen nèg ki pa pase nan akademi, men ki vin nenpòt kò, m ta ka rele, nan lapolis. Poutan, lalwa di klèman, pwosedi pou ke yon moun vin yon ajan de polis an Ayiti. Ebyen, nèg ki gen ti zanmi yo, nèg ki bezwen pou yo genyen X oubyen Y nan do yo, de politisyen, de demokrat, de ti vòlè, m kapab di, ebyen nèg sa yo, yo mete nèg pa yo anndan polis la, san ke nèg la pa bezwen pase nan akademi de polis, pou l pran de fòmasyon, se sa k fè w ap jwenn anndan pòs de polis yo, gen polisye k ap tiye polisye. Paske se yon patwon ki te mete l la, e ou menm ki te patwon te mete a, donk ou pa kapab fè lòt travay sinon travay patwon an. Donk si ou menm ki te pase nan akademi polisye sa a, yo ta voye w nan misyon ansanm avè l, ebyen ou riske mouri paske li menm kèlkeswa sa l jwenn, li kapab pran l pou l detwi lavi yon lòt polisye parèy li. M pa konn si w konprann sa m di a. Kèlkeswa sa yo ba li, li prè pou l detwi lavi yon polisye parèy li, li prè pou l vann polisye parèy li a. Si m ale pi lwen, m kapab di, chak politisyen an Ayiti gen detwa grenn nèg li met nan polis an Ayiti. Mwen menm, sa m ap di a la, m siyen dèyè l. M siyen dèyè l. Chak nèg ki politisyen, ki depite, ki senatè, ki te prezidan, ebyen l gon gwoup nèg li voye nan yon kò polis kèlkonk al, pa al pran fòmasyon non, antre nan kò polis la ofisyèl. Yo di w nèg sa se yon ofisyèl li ye. Se yon VIP. Ok? Ebyen, men nan kisa leta peyi nou lage nou. Jodi a, si n bezwen yon papye nan dcpj, fòk nou fè anviwon 3, 4 an pou n mande papye sa avan n resi jwenn li nan dcpj. M pa bay dcpj chaj. M pa chaje dcpj sou trak sa. Men kiyès m chaje? M chaje diplomat nou yo. Moun k ap fè diplomasi nan milye moun k ap fè diplomasi an Ayiti yo. Se yo menm ke m chaje. Ou imajine ke yon leta nan syèk ke nou ye la, nan 2024, 21èm syèk, pou senatè de la repiblik pa konn kijan pou louvri yon laptop. Pou yon depite pa konn kijan pou louvri yon laptop. Nou an 2024. Yon depite wè chapit 4, li di se chapit iv. Alò, mè frè e sè, wa fini pa konprann nan ki peyi yon tèl peyi, pou ki tèl moun, pou ki se X ki toujou la depi 50 an? Pou ki se Y ki toujou la depi 25 an? Pou ki pa gon refòm ki fèt nan leta peyi nou an? Pou ki jiskaprezan yon ak de nesans se avèk plim li ekri? Mwen fèt an Ayiti, mwen se Ayisyen. Papa m deklare m aprè 3 jou, se sa lalwa di. Lojikman, depi jou timoun nan fèt la, l te sipoze deklare l se Ayisyen. Kòm se Ayiti, m gen 15 jou fran pou m deklare timoun sa a, m gen jiska 3 mwa an Ayiti pou m deklare l. Pou m ba l ak de nesans. Si ke, aprè tan sa a fin pase, m pa bay timoun sa ak de nesans, lè sa a, Leta pral rekonèt lè m al deklare l, y ap ba l yon ak de rekonesans. Ebyen, ak de nesans sa papa m te deklare m avan lè leta, delè leta te ba li a, lè m ale chèche ekstrè sa a nan achiv nasyonal peyi a, yo di ke ak de nesans mwen an pa reanjistre. Èske w konnen, ou konprann ki efè sa fè sou ou antanke Ayisyen? Sa vle di depi la a leta kòmanse bare w. Mwen fèt, m pale kreyòl. Mwen se Ayisyen. M son black. Kote w wè m, ou wè m son Ayisyen. Alòske, m bezwen ekstrè dachiv mwen, Leta deklare ke Achiv Nasyonal deklare m persona non grata. Alò, la an Repiblik Dominikèn, mesye yo gon baz de done pou yo kontwole chak grenn moun ki fèt nan peyi a. Yo desann byen ba, y al chache ansyen moun yo pou yo mete yo sou baz de done sa a. Chak moun gon sedola nan men l ki idantifye l, li gon nimewo inik ki pwòp a li. Chak fwa ou foure nimewo sedola l la sou machin nan, sou tout kote, kèlkwa kote l ap achte yon bagay, ebyen se non l ki moute, se non l ki moute paske l gon nif ki pwòp a li. Ayiti non. Ti vòlè yo, lè yo gen kòb la nan men yo, lè yo dekese lajan nan leta pou yo fè travay la, non yo pap fè l. Yo fè sa ki bon pou yo a, pou lajan rete nan men yo, pou ke yo kapab kontinye fè pèp sa a pase mizè. Jodi a, pou fè yon paspò an Ayiti, fò gen 10 000 dola ayisyen. Si w pa ka, si w pa gen 10 000 dola ayisyen an, e si w bezwen an ekstrèm, paske yo fè òdinè, yo fè ijans, yo fè ekstrèm ijans, yo fè VIP. M pa konn si w konprann. Sa vle di, gen sèvis pou tout klas moun an Ayiti. Se 1500 dola ou genyen, w ap bay 1500 dola a pou fè paspò a, men w ka jwenn li apre yon 10, 15 an. Lè w peye ijans kounye a la, yo di w apre yon mwa oubyen apre 15 jou. Lè w peye ekstrèm ijans, yo di w apre 2 jou, apre 3 jou. Lè w se VIP, depi lajan w nan pòch ou, yo di w kanpe la, y ap fè paspò ba ou. Alòske ki kote paspò a enprime souple? Paspò a enprime, yo di m paspò a li enprime Washington. E si paspò a enprime Washington, poukisa gon VIP ki kanpe la, yo ba l yon paspò la pou la? N ap maske moun. Enben, Leta ayisyen, anpil nèg nan leta a, gon telefòn entèlijan nan men yo, men yo pa konn kisa, menm non yo pa ka ekri, menm yon done yo pa ka desann, yo pa ka telechaje sou telefòn entèlijan k nan men yo a. Ok? Menm non nèg la l pa ka ekri, alòske nèg la ap travay nan leta a. Nèg la gon telefòn entèlijan nan men l sèlman pou l fè apèl, pou l voye yon voice bay yon moun. Telefòn entèlijan. Mes chers frères et sœurs, m ap di nou sa. Ayisyen dans le monde entier. Mwen konnen anpil Ayisyen ki kite an Ayiti. E m salye les philosophes haïtiens pou grandè yo, pou kapasite yo. M salye nou. E m salye tout gran òm, grand fanm k ap viv ayè, ki chèche met plis konesans nan tèt yo chak jou, men k ap pase mizè, k ap soufri. M salye nou. M konnen gen yon jou, l ap jou. Gen yon jou soufrans nou, menm si se mouri n mouri nan lit la, soufrans nou an gen pou fini. Paske n pa t gen yon Leta ki te responsab. Papa nou kokobe nan fè edikasyon, nan vann sèl, vann chabon, nan pouse bourèt, nan fè chany, nou batay. Paske yo t ap bare nou pou edikasyon n pa fèt. Paske nèg yo manje lajan FNE a. Nèg yo pran lajan sa okipe fanmi yo, okipe bèl fanmi yo nan peyi etranje. Yo pa envesti nan edikasyon an Ayiti. Kòman w ta fè konnen w ap fòme yon filozòf pou se li ak ekri sèlman w moutre l? Kòman w ta fè konnen w ap fòme yon filozòf nan venteyinyèm syèk sa a pou chak jou l vin chita sou yon ban avèk yon pil liv devan l? Kot avni nèg sa a lè l fin lekòl? Kote avni l? Ki moun li pral devni nan sosyete a demen? Mesye fò n pa jwe ak bagay serye. Sou 100 lekòl an Ayiti, si gen 10 lekòl sou 100, sou 1000 lekòl, Petèt ka gen 100 lekòl ki gen lekòl pwofesyonèl ladan yo. Nèg yo konfonn lekòl klasik ak lekòl pwofesyonèl. Paske ou ka al lekòl konn ekri non se vre. Son dwa ak devwa m genyen pou m aprann li ak ekri. Depi m te fin aprann li ak ekri, m te sipoze gon bagay kòm pwofesyon. Paske lè m rive nan peyi etranje, yo pa mande m, yo pa mande m ki, si m konn li ak ekri. Non. Yo mande m kisa m konn fè. Paske yo konnen konn li ak ekri a se yon bagay primè li ye. Se nòmal pou m konn li ak ekri. Men être doktè, être enjenyè, sa se yon lòt bagay. Li mande yon lòt kalkil. Majorite jèn ayisyen ki tonbe an Amerik Latin, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. E m ap di w sa tande, gen 2 gwoup moun ki rete k ap viv Chili. Se moun ki te konn kijan pou l kenbe yon triyèl ak moun ki te konn fè komès. 2 gwoup moun sa yo mare senti yo byen di, yo di bon kèlkeswa sa lavi a pote, mwen menm, m pa pral pran imilyasyon nan men Donald Trump. Mwen m rete la. Se moun sa yo ki rete tande. Jèn gason, jèn fanm. Depi w te gade w te wè manman w ak papa w pa t gen mwayen pou 5, 10 an k ap vini yo, chèche aprann yon metye. Depi w fin fè yon mizanivo nan lekòl la, chèche aprann yon metye. Paske, nan 10, 15 an ankò, w ap ka tounen lekòl avèk pwofesyon sa a ou genyen an, l ap ka ede w pou w tounen lekòl. Men lè w fin granmoun, san yon pwofesyon, li lèd wi, se lè sa ou pral aprann. Gen moun ki ap menm mande w kote w te ye. Dakò? Gen moun ki ap menm mande w ki kote w te ye. Alò, mè frè, lekòl se yon devwa. Aprann li ak ekri se yon devwa. Pou m konn li ak ekri. Se anpil, se sa k pase an Ayiti. Se sa k fè n pran nan kou sa an Ayiti. Depi yon nèg ka di 2 mo franse, li panse l ka vin chèf. Li panse l ka prezidan. Li panse l ka senatè. Li panse l ka premye minis. Non! Yon nèg ki prepare pou l al fè, pou l al fè lalwa, pou l al kontwole yon egzekitif, e pou l fè lalwa, se yon nèg ki prepare a tou lè nivo. E pa yon nèg ki konn li ak ekri sèlman. E majorite nèg ki rive nan pòs sa nan lòt peyi, se dè zòm de dwa. Se dè fanm de dwa. Dè zòm de dwa. Pa paske nèg la enjenyè ki fè l ka vin senatè. Non! Lwen de la. Se pa paske nèg la li se doktè, li ka vin prezidan, non! M ap di w sa, nenpòt moun ka vin prezidan. Yon chan ka vin prezidan. Men yon doktè pa ka vin senatè. Yon doktè pa ka vin depite. Men nenpòt nèg ka vin prezidan. Yon moun ka pa konn li ak ekri, men l vin prezidan. Atansyon hein. Men w pap ka senatè paske w se yon doktè, ou pap ka depite paske w se yon enjenyè, ou pap kapab. Ou pap kapab. Men si w te pase nan lekòl de dwa, ou konn kèske lalwa, ou te travay nan zòn kote w soti a, yo rekonèt ou nan zòn kote w soti a, yo konn depi w piti ou pa t vòlè zafè moun, yo konn depi w piti papa w se te yon sitwayen, papa w pa t konn vòlè afè moun, ou ka vin fè lalwa. Men si w te konn vòlè, chache kote w chita. Kite moun fè lalwa. Se sa k fè, mwen te renmen sistèm divalyeris la. M pa t byen konnen l, men lè papa m mete m chita l rakonte m, m te renmen l. Y a ce qu'on appelait les récidivistes. Depi yon nèg te vòlè, chak ane ou gen kont pou rann kòm residivis. Ou gon lajan pou peye kòm residivis. Sa k fè gen anpil fanmi ki te kite peyi a nan bagay sa a. Gen anpil nèg ki pa t ka marye ak de bèl fanm paske papa fanm sa a se te yon residivis. Papa w se te yon vòlè. Pa gen moun k pral antre nan ras ou al marye. Vòlè pa yo k ap marye avè w. Atansyon. Mesye, pa fè tèt nou ilizyon. Pa konn gen lekòl, lekòl klasik san lekòl pwofesyonèl. Jodi a, malgre n t ap bare m mwen menm, m batay m fè tèt mwen pwofesyonèl. Je m'excuse. M batay m fè tèt mwen pwofesyonèl. Se vre m ka ap soufri, men m ap soufri ak konesans. M jan otè la di, je meurs de soif tout près de la fontaine. J'ai tout passé. J'ai tout passé dans ma vie. M pa ka oze di w ke m fè 13 an m ap viv Santo Domingo. Men yon jou fò ta mande m sa m te fè pandan 13 an sa a. M koupe kann pandan 3 zan. Fè 3 zan m ouvri saf la, m fèmen saf la. M ouvri saf la an novanm, m fèmen saf la an jiyè. M fè 3 zan m ap koupe kann. Aprè 3 zan, m di bon, se ase. Zafè m di yon nèg, travay pa touye gason. E kout baton ki touye moun. Ou ka travay di se vre. Paske lè w fè anpil tan w ap fè yon sèl travay, li ka ba ou yon maladi, kòman yo di sa, laboral. Li ka ba ou yon maladi laboral. Men, travay pa touye gason. Si m fè 15 an, 20 an m ap debake siman sèlman, m ap rive yon lè, m ka menm rive rale yon bò. Si m fè 15 an, se yon manchèt sèlman k nan men m, m ka rive yon lè m rale yon bò. Paske se sèl sa m fè. Se leksè an tou nwi. Men m ap di w sa. Jèn gason, pa chita sou yon motosiklèt sèlman. Y ap bezwen w pita pou senatè. Y ap bezwen w pita pou depite. Ayiti p ap ka ret jan l ye a. Ayiti p ap ka kontwole sèlman pa lè bandi. Non. Menm bandi yo konnen ke yo pa gen konesans pou yo vin dirije peyi sa a. Yo konn sa. Yo konnen erè yo fè yo, yo p ap kapab vin dirije peyi sa a. Ok? Yo p ap kapab. Men, m ap di w sa, si ke ou pa endui tèt ou a la volipte, ou pa endui tèt ou nan vòlè, pandan tan sa a k ap pase la a ann Ayiti, m garanti w, ou gen pou moun nan sosyete a demen. Soufrans sa m pase nan vi m, m pa ta renmen ou menm ou pase l. Men la sèl choz, gon jan pou ou wè bagay yo. E pa zam ou kenbe nan men w nan k ap mete w deyò. E pa motosiklèt ou a k ap mete w deyò. Non, lwen de la. Ka fè ti kòb manje w sou motosiklèt, ou ka rive achte menm yon moto. Men, si w bay tan w edike tèt ou, y ap bezwen w nan sosyete a. Jovenel ou wè k mouri la a, se konesans li k tiye l wi. Pito yo mouri, yo touye w pou konesans pase yo touye w pou sòt wi. Ou wè jis kote nèg yo al pran ti Jovenel? Yo vin avè l, yo panse yo te ka fè l fè sèvitid yo, e vwala, ti Jovenel koke nan gòj yo. Li tèlman koke nan gòj yo, lè yo peze gòj yo, yo lage l atè, yo lage l atè tou mouri. Enhen. Jojo koke nan gòj nèg yo, lè yo resi peze gòj yo, peze gòj yo pou yo lage l atè, epi yo lage l atè tou mouri paske l fè twòp tan nan gòj yo. E m garanti w sa, San sa ki koule a, li pa koule pou granmesi. Nèg yo tiye Dorval pou konesans li, pou refòm li vin pou l fè nan sistèm nan an Ayiti, sistèm jidisyè la. Misye te pwone pou l fè anpil refòm nan sistèm sa a. Anpil avoka ki pa gen papye k ap fonksyone nan sistèm nan. Misye te vle fè yon refòm. Se pou sa yo tiye Mèt Dorval. Jovenel mouri pou afè kouran, li te mande pou elektrifye peyi a, e l t ap travay sou dosye sa a, ebyen men pou sa Jovenel mouri. Men m ap di nou sa, jèn gason, travay arachpye pou ke demen si Dye ve, se pou konesans ou pou yo touye w, pa paske w te so, pa paske w te fè yon erè fatal, yon erè grav. Si se zam ou pran jodi a, ou ka ret konsa yon lè wè, ou se lidè yon gwoup chèf de gang. Epi ou pap gen pwoblèm lè yo di w se yon brakyè san pè frapè, ou pap gen pwoblèm pou di sa. Ou konprann? Ou se lidè yon chèf de gang se vre, men ou pa gen konesans, ou pa ka vin dirije peyi, ou ka toujou rete nan yon kwen, nan yon twou kote w ap gwonde, men ou pa ka vin dirije peyi sa. Alò, senatè de la repiblik, majistra, depite, nou wè moun nou te bay zam yo? Lè n ap pale, lè y ap fè diskou, lè y ap pale sou radyo, nou tande, nou tande pa vre? Ou wè, sa w wè, senatè, sa w wè, depite, majistra, sa w wè, polisye, ou menm ki fè 14 an lekòl, ou rive an filo, ou rive an reto, ou antre nan polis, ou wè nèg ou pot zam vann nan, ou wè nèg w ap vann bal la? Li di w brakiyè san pè frapè. Ha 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 ha! Alò mesye, m salye nou, m ankouraje jèn gason nou yo, e m ap di sa a tout jèn ki an Repiblik Dominikèn k ap travay, k ap travay di, pou wè si yo pa ta tonbe nan gang. Epi tou, nou mande Leta dominiken yon ti chans pou jèn gason nou yo k ap travay. Pase wè nèg k ap travay nan kondisyon yo, se paske yo pa vle tonbe nan gang ann Ayiti ki fè yo nan kondisyon an. Nèg k ap travay nan chan kann yo, se paske yo pa vle tonbe nan gang. Bay yon ti chans, lakay nou gen pou l bon y ap tounen lakay yo. Tande, paske Dominiken tou te konn al koupe kann Pòtoriko. Se konsa Pòtoriko te konn lage yo nan lanmè touye yo. Men yon jou, yo menm yo travay lakay yo, yo aplike yon politik, yo fè veni dè etranje pou plante kann nan lès peyi a, yo fè veni dè espanyòl pou bati dè chèn otèl nan lès peyi a, e vwala kòman peyi a vin ap devlope, peyi a vin ap devlope. Dakò? E jiska prezan la Abinadèl gen kote la Romana l pa fouti voye imigrasyon al pran Ayisyen. Nève, li pa kapab. Li pa kapab. Zòn sa zòn franch li ye pou Abinadèl, li pa ka voye imigrasyon al pran Ayisyen nan batey Kennel. Li pa ka voye Ayisyen al pran Ayisyen nan batey Ikoklal. Li pa ka voye Ayisyen al pran, li pa ka voye imigrasyon al pran Ayisyen nan batey Reguerito. Li pa kapab, paske l konn zòn sa e zòn franch li ye, zòn sa e pa zòn pa l, li pa anba tout pouvwa l, li pap kapab. Ok? Siyen de sa m di a wi. Epi Abibi si w fache, pa konnen. W ap bwè dlo kanal. E konsa l ye wi. W ap bwè dlo kanal. Paske Lès peyi dominiken an soti yon gran pati nan Romana, moute Pica Piedra, moute Iguelal, pase Guerrero, vire antre yon gran pati nan Iguela, ni Paul Diablo Abinader pa ka li pa ka bay lòd a imigrasyon, chèf imigrasyon konn sa tou, li pap ka antre la al pran ayisyen. Ayisyen yo pap soti vivan, nèg kap kontwole kann la Romane yo, yap touye yo jete an baraj. Ya. Touye yo jete an baraj. Mesye map di nou sa. Mwen m toujou di sa, Je suis grec avec les Grecs, romain avec les Romains. Je le dirai encore si j'avais à le dire. Je suis grec avec les Grecs, romain avec les Romains. Mwen m pap kite yon nèg touye m. Depi ou vin pou m touye m, ou vin pou touye m, ou vin pou detwi, depi m ka touye w m ap touye w. M pap ba w manti. Depi m ka touye w, m ap touye w. On nèg, m sou yon lokal m ap travay, yon chèf imigrasyon vin pou ou. M p ap kouri, dayè m pa konn kouri devan gason tou. Difisil. M p ap kouri devan gason. M p ap, sèl devan Bondye nan syèl la m konnen m gen pou m kouri. Men m p ap kouri devan gason. W ap kanpe la n ap met men, se batay silfalè, jiskosan nou batay oubyen len touye lòt, oubyen youn touye lòt, whatever. Men m p ap kite w pouse m anba. Nou pral anba. Bon, sa ka rive, lè w wè 4 la mare 14, ou ka rale zam ou, fiziye m, w ap fiziye m anlè a. Kote m ye sou lokal m ap travay la, se la w ap fiziye m. Sinon e nou de k pral anba. M konn gen jèn gason k pral gade videyo sa a. Si ou menm ou tonbe sou li, pataje l avèk zanmi w yo k ap viv nan Repiblik Dominikèn, frè nou yo k ap soufri anba men rasis dominiken. Li lè li tan pou n kanpe an en sèl òm. Depi migrasyon vin pou l touye nou, touye yo anvan. Vin pou l pouse nou anba tonbe sou edifis la, pouse yo mare avè yo, tonbe anba avè yo pou yo mouri tou. Sa ka sòti de la. M pa ensite pèsonn a la vyolans. Men s'il fallait qu'il le fasse. M pa la pou m ensite pèsonn a la vyolans. Men depi nou atake, nou wè lavi nou an danje, li an danje, li an danje nèt. Ok? Ou rele bouki w ap mouri. Ou rele bouda chire w ap mouri. Enben, m rele w bouda chire m fini. Rele w bouda chire m fini. Epi tou, nou konn sa l ye. Konbit Lakay News. Pataje videyo a, ou menm ki jwenn li, avèk zanmi w k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se pou n sispann pran presyon nan men Abinader, paske Abinader konnen trè byen tè sa a, se nou ki te batay pou libere tè sa a. E se sa k fè yo mechan konsa. Yo pa vle nou peple, ou ka fè yon pitit Sendomeng la, yo p ap deklare l kòm dominiken, paske yo konnen si yo deklare pitit ou a kòm dominiken, se yon ras k ap antre nan peyi a. Yon bon jou, nou ka leve kont yo. Paske yo konnen yo pa gen ak de nesans, yo pa gen batistè tè sa nan men yo. Se Ayisyen ki te batay ki pou libere lil antyè. Nou te batay pou n libere lil antyè. E jodi a, yo gon batay y ap mennen kont nou. Ok? Yo gon batay y ap mennen kont nou. E batay sa, fò n konprann batay sa. Fò n konprann batay sa. S on sèl Ayisyen ki te kanpe anfas la Repiblik Dominikèn, ki te fè yo konnen tè sa a se tè Desalin te batay. Li te mete Lèzespanyòl deyò nan lil la. Se trete de Ryswick ki separe lil la. Se sèlman Aristide ki te kanpe an en sèl òm, ki te fè nèg yo konnen e vrè bòn tè pa nou an, vrè ti, sa trete de Ryswick te ban nou an, bòn ni se Maximo Gomez, se la bòn nan ye. Se ti sousou, ti sousou, ti vòlè. Ti machann peyi depi lontan gen ti machann peyi nèg poun ta fann nou kòche n manje zòrèy yo manje yo ti moso pa ti moso se depi lontan nèg sa yo yo vòlè an Ayiti ki fè w wè jodi a nou gen bòn tè sa ki pase jis kote sa l pase a nan do lanmò 100 jou a la ok e pa la bòn tè sa e bòn tè pa ayisyen an li Maximo Gomez. E jiska prezan ou pa ka pase Maximo Gomez kot bòn tè sa ye pou wap pou kanpe lontan. Depi w kanpe lontan gwad yo vin mande w kisa w bezwen. Alò mes chers frères et sœurs, m espere ke sa va yon egzanp pou nou. Leta ayisyen, jiskilè w ap gon baz de done pou ak de nesans timoun ki pral fèt an 2025, 2030 yo? Jiskilè? Jiskilè w ap enstale yon baz de done pou n sispann mande dcpj? Pou n sispann mande dcpj sètifika bòn vye mès? Jiskilè? Jiskilè w ap fè l menm jan avèk la Repiblik Dominikèn? Jiskilè w ap fè l menm jan ak Chili? Jiskilè w ap fè l menm jan ak Venezuela? Nou mechan mesye, nou mechan. Mesye, nou mechan anpil, mesye. Nou mechan anpil, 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 mesye. Nou mechan. An pa ka gon baz de done nan ONI. Pa ka gon baz de done. Nou pa ka travay sou yon baz de done pou nou met tout ak de nesans sou sistèm nan. Pou n konn konbyen Ayisyen k ap viv nan peyi a, mesye. Pou se dcpj n ap mande yon sètifika bann vye mès toutan. Sa di dcpj pa ka met sa sou yon baz de done, si nou menm nou gen baz de done a, dcpj ap genyen l tou. Paske lè moun nan vin jije, nou, li jije pou vòlè kabrit, baw, ok, nou antre tout done l yo sou sistèm nan, ki akonpaye nif li, epi kèlkeswa kote l pase, depi l met nif li, tout bagay moute. Oh, sa nou pa ka fè mesye? Nou mechan anpil mesye, nou mechan. Nou mechan anpil, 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 anpil mesye. Nou pa ka travay sou yon baz de done inik. An jiska prezan paspò sa a n gen la, paspò a pa bon toujou. A monchè mesye, n ap jwe a bagay serye mesye. Epi Ayiti gen moun ki ka travay. Gen jèn gason Kanada ki fè master sur la base de données. Gen jèn an Frans ki ta renmen tounen lakay yo vin travay. Gen jèn Etazini ki ta renmen tounen lakay yo vin travay. N ap bare wout pou ase. Depi yo vin n ap tiye yo. Gade yon enjenyè k soti Kanada avèk yon plan vin jwenn Jovenel pou ke yo fè konstriksyon kay pou malere. Pou yon seri polisye ki te, yo ta pral fè kay. Ou pa wè nou touye enjenyè a mesye? Nou touye enjenyè a mesye. Nou tiye l. M salye enjenyè Claude sou trak sa a. M espere ke w jwenn videyo a. M pap di anyen ankò. M espere yon jou l ap jou. Mwen se Erol Jean Baptiste. Votre serviteur de toujours. M la pou m sèvi w e m ap sèvi kominote a. M ap kontinye aprann paske lakay mwen yon jou fò m tounen menm si m ti granmoun. M ap tounen li menm nan lekòl pwofesyonèl m a mete. M a moutre timoun yo kijan pou yo met seramik. M a moutre yo kijan pou yo fè elektrisite. M a moutre yo kijan pou yo prepare yon plan. M a moutre yo kijan pou yo konstwi yon kay. M a moutre yo kijan pou yo soude san ke yo pa bezwen kraze tèt yo. M a moutre yo yon pakèt lòt bagay san m pa bezwen site tout. E m espere ke yon jou, m ap gen pou m tounen lakay. Lakay se lakay. M renmen Ayiti cheri m nan. M renmen w anpil. Ayiti! Ayiti cheri! M pap janm bliye w. M renmen w anpil. M pap bay ou pou kèlkeswa peyi nan lemond. M pap bay li pou Ayiti. M renmen lakay mwen, se lakay mwen. Menm jan lèzameriken, yo renmen lakay yo. Menm jan chilyen pa vwayaje nan peyi moun fasil, yo renmen lakay yo. On jou, nou va ret lakay nou pou nou travay. Paske nou kapab, nou se de vayan sòlda. M salye kouraj nou. Ke Bondye beni.